la. Konprann? Sa anndan mache a n ap mache la. Konprann? Anndan mache a n ap mache la, jan m sot ba. Konprann? Yo, pou byen konprann, se bakòp feray avèk lapolis ki pa vle rès moun yo tounen lakay yo. Ok? Men e pa nou menm taliban, e pa nou menm mawozo. Yeah, lè gwo lwa di tout moun tounen lakay yo, tout moun e tounen lakay yo nòmal. Sa e mache la Bastri k ap fonksyone la. Ok? Tout moun alèz, tout moun tèt frèt. Pa gen moun k ap ba yo presyon la. Konprann? Nou menm se goumen n ap goumen kont nèg yo k ap vin met barikad nan antre vil la, k ap tiye moun, k ap tiye inosan. Moun pa ka pase. Egzanp 3 jèn ki te soti Sendomeng yo jan m sot ba. Ou pa wè sa yo fè yo 2 zam, yo tiye yo 2 zam. Konprann? Yo tiye yo 2 zam, yo di yo se bandi pandan se Sendomeng yo soti, pandan yo pase yon pakèt kote ki gen nèg a zam. Konprann? Nou menm n ap goumen kont sa jiskobou. Konprann? Y ap pale pou kite Mibalè, pou nèg bakòp feray ka retounen vin met barikad yo nan antre vil lan, pou ap tiye moun. Non, bagay sa pa dwe fèt nan vil la. Menm, menm, menm. Wi, bagay sa pa ka fèt. La nou nan mache la Basri a la. An, peyi n ap fè. An, tout moun alèz, pa gen bagay sa nan Mibalè ankò. Bon, menm bal k ap tire, bal yo jis bò Wozo Plaza ap tire, moun nan vil Mibalè pa nan tande bri bal sa yo. An, bakòp feray sou jous wout Laskawobas. Sa yo mete yo deyò nèt. An, yo pa ka tounen la vin Triyano, vin dèyè kwa nan Mibalè pou ap pran moun, ap tiye moun, non. Nou di non a bagay sa yo. Nou di non a bagay sa yo. Jan m sot ba men ni. Ou te di moun pa tounen, manti n ap fè men ni. Sa e mache la Basri nan Mibalè. Ok. Sa anndan mache a mache la, m montre m vire mache a tou won. Konprann? Afè bagay brigad ap vin pran moun, tiye moun. Men ay nèg ki gen zam, nou pa konn kote l jwenn zam, li di se bakòp feray. E nèg ki nenpòt moun, nenpòt machin k ap pase. E nèg ki pran moun, li di l tiye, l tiye. Li renmen madanm nèg la, li wè nèg la ap pase l tiye l. Li di se bandi, non. Ba yo pa ka ret konsa pou tout tan. Si yo bakòp feray retounen nan Mibalè, e taliban yo y ap vin jwenn la. E gè l ye, pou nèg yo met grenn nan mounda yo, gè l ye. Men pèp Mibalè a tèt frèt la. Piga nèg yo pran pretèks sou pèp pandan yo bezwen vin met barikad nan antre vil la ankò. Menm, sa pa ka fèt. Jan m sot ba men ni. Sa e nan tou koko jan m sot ba. Mwen kòm tande w di taliban yo pa ka fè gè ankò, mawozo pa ka fè gè ankò. An yo gen twòp tan deyò fè antre lakay yo pou yo vin fete. Men jan m sot ba, m ta renmen w mete kas, mete jile vin fè pye sòl nan Mibalè pou n moutre w sa k taliban mawozo a. Ok? Yeah, sa nan mache la Basri an ye la. Moun ki di pa gen vi yo, bèt ap vann, tout bagay ap vann, sa se mache la Bastille a nan Mibalè, men kòman l ye. Jeff Gros-Roi te di nou l, depi zòn nan pa gen lidèchip l ap pran. Sa vle di tout moun ap regle afè yo la. Pou moun ki panse pa gen moun Mibalè yo, men yo. Sa e pa taliban yo ye. Sa e pèp Mibalè ki nan Mibalè k ap fonksyone. Sa se mache la Bastille a. Yeah, Gros-Roi te di l deja mezanmi. Depi zòn nan pa gen lidèchip, l ap pran. Se aksyon nou ki koz reyaksyon n. Èske nou konprann? Tout moun ap pran plezi yo, tout moun ap vann afè yo. Pou moun ki te di Gros-Roi piye, pran tout sa k nan zòn nan, sa yo m pa kwè e taliban k nan zòn nan non. Sa e mache la Bastille ye. Tout moun ap regle afè yo. Èske nou konprann? Men kòman la Bastille kanpe anndan Mibalè. Pou moun ki te di zòn nan envivab la, depi se Gros-Roi k ap dirije, men kòman l ap ye. Tout moun k ap regle afè yo, tout moun ap vann afè yo. Tout machann rilaks, san kè sote, san pèrèz. Pa gen taks, pa gen chimè k ap vin takse yo, ni fè yo pè, ni ba yo presyon. Men kòman l ye. Tout moun ap regle afè yo. Konsa l ye. Tout moun e afè yo ap regle la. E konsa l ye. Pou moun ki panse Mibalè pa gen vi yo. Yeah. E sosyal nou fè nou menm. Zòn nan te kanpe an bwa kale, t ap fè moun lenjistis. Golo a di fòk sa fini. Li met on, li met on, li met lapè nan sa. Nou konprann? Èske nou konprann? Se konsa l dwe ye. Fòk tout moun ka viv alèz. On pòsyon pa ka alèz, on pòsyon pa alèz. E konsa l dwe ye. Pou moun ki panse pa gen moun Mibalè yo. Men yo. Yeah, sa e deyò mache a li ye. Ay si m al anndan mache a la, m ap swe. Èske ou konprann? M p ap jwenn kote pou m pase. Èske ou konprann? Men kòman l ye. Pou moun ki panse zòn nan envivab, pa gen anyen nan zòn nan, pa gen anyen k ret nan zòn nan. Yeah, ou konprann? Mache a pa konsa. Yeah, mache a e lage l lage tou, pa gen moun non. Èske ou konprann? Pou moun ki panse zòn nan envivab, e taliban yo senpman ladann a mawozo yo, li pa konsa. Èske ou konprann? Depi se zòn ki dirije pa Jeff Gros Lwa, tout moun gen aksè, tout moun gen lwazi pou viv jan w dwe viv. Èske ou konprann? Yeah. Konsa l ye. Yeah. Men, konsa l ye. Sa se anndan mache a la, mezanmi. Si m pran antre anndan mache a la, enkwayab men vrè. Pou moun ki panse zòn nan envivab la, men ni. Labas li anndan Mibalè. Tout moun ap viv, tout moun ap fonksyone. Tout abitan alèz. Tout machin ap chaje tou, èske nou konprann? Moun ou wè k pa anvi tounen yo, sa se moun ki te nan brigad, ki te kanpe sou goumen. Èske nou konprann? Men kòman l ye, tout pèp la alèz. Yeah. Nan zòn Golo a, men ni. Moun ki panse Mibalè envivab yo, pa envi, tout moun e afè pa yo ap regle. Sa e mache Labas li a, anndan Mibalè. Konsa l ye. Ay machin k ap deplase la k sot achte. Èske ou konprann? Abitan yo ap byen viv, ap byen fonksyone. Abitan yo di kounye a yo jwenn yon souf. Yo vann paske te gen lenjistis ki konn ap fèt nan zòn nan, pa gen bagay sa yo ankò. E tout moun alèz tou. Lè w ap gade pou w wè tout abitan yo la ap fonksyone nan lon gwo lwa. Èske w konprann? Nan lon gwo lwa tout abitan yo ap fonksyone la. Tout machann ap achte kè kal, poze, san kè sote. Gon analiz m wè moun yo pa janm fè. Lè se kote yon bandi, swadizan sa nou di bandi yo ap dirije, pèp la plis alèz ladann, paske l jwenn sekirite l plis. Paske l pa pral panse nan tèt li la afè l ka pèdi, paske sekirite l klin. Wè èvè zòn ki gen bandi k ap dirije l, zòn nan gen prensip. Èske w konprann? Zòn nan gen prensip. Depi se kote gwo lwa ap dirije. A di w tou gentan konnen enstriksyon yo di, e sa fè yo di w gwo lwa. Li gen yon pakèt gwo lwa k respekte nan baz li. Sa vle di si w pa gen prensip, ou p ap ka la. E konsa l dwe ye. Ou wè la, tout moun ap viv alèz la, ap fonksyone la, yo pa panse vòlè ap vin vòlè yo, pa gen bagay sa nan zòn nan. E w ap wè yon zòn ki dirije pa Jeff Gwo Lwa, èske w konprann? Se konsa tout moun alèz ladan l. Yeah, konsa l ye. Sa vle di san kè sote, tout moun ap vann, tout moun ap achte. Yeah, konsa l ye. Ou konprann? Tout moun ap fonksyone. Gagè ap mache. Èske w konprann? Pou moun ki di pa gen vi yo, kabrit ap vann, abitan ap achte, èske w konprann? Pou moun ki te di pa gen vi yo, men machann bannann, èske w konprann? Tout moun ap regle zafè yo. Yeah. Tout moun ap regle zafè yo. Pou moun ki panse Mibalè pa gen vi. Sa e Labasti anndan Mibalè, èske w konprann? Pou moun ki panse pa gen vi yo. Yeah, men kòman l ye. Machann pèpè. Yeah. Tout moun ap regle afè yo, wi. Nan non Jeff Gwo Lwa. Nèg yo swadizan di bandi a sapat la. Ki rezone pase yon pakèt moun. Men kòman l ye, èske w konprann? Bon, jeneral, m p ap ba w manti, viv Gwo Lwa, tande, ou la pou syèk, ke Bondye beni w nan sa w ap fè a. Konsa l dwe ye. M felisite w. Èske w konprann? Men ni, zòn yo di w nou piye, nou kraze, brize a, men ni. Depo ouvè la, magazen ouvè. Tout moun ap achte, men ni. Men machann pèpè, mesye, men moto yo, mesye, men. Pandan yo di n piye tout zòn nan, wi. Men ni, wi. Mesye, èske moun sa yo e taliban k ap viv, ki vin vann la, mesye? Di m byen. Men ni mesye. Èske se taliban k ap vann la, mezanmi? Èske se taliban k chofè moto la, mezanmi? Nan zòn y ap mache di n piye yo. Men ni. Sa se sandal. Ay tout moun k ap vann, èske w konprann? Tout moun ap regle afè pa yo. Men ni, mezanmi. Leta yo wè nou. Yo wè nou. Lè n pa ka jere, fò n di n pa ka jere. Lanbisyon e dèyè lajan nou ye, nou p ap di l. Èske w konprann? Reyalite a anfas nou, fòk nou di l, sa k bon an. Gwo lwa, viv gwo lwa, mezanmi. A di tout moun ap vann, tout moun ap fonksyone, mezanmi. Men kòman l ye nan Mibalè? Èske nou konprann? Se konsa l ye. Nan mache Labasti a, depi w pale de Labasti, ou tou pale de Mibalè, mezanmi. Sa se depo moun yo. Tout bagay ouvri nan yon zòn, mezanmi. Gad jan abitan yo ap viv alèz. A mezanmi, fò yo konsyan non, mezanmi. A mezanmi. Zòn nou di ki pa gen lidèchip. Nou toujou di gwo lwa kraze tout zòn nan. Men ni, mezanmi. Men ni peyi a, tete yo wè w tande. Yeah. Zòn nou di kraze yo. Men ni. Antoulèka, gwo lwa felisitasyon pou ou cheri. Pou moun ki panse pa gen vi Mibalè yo, tout moun yo a depo yo. Èske w konprann? Bon, si m pran antre anndan mache a la pou bagay w ap pran anfen Serafen. Yeah. Kòman l ye? Yeah. Konsa l ye.